Vwazin ou genlè konn wont. Non men m di w sa paske m wè pou jan m wè fòm figi w ye a pitit ou renmen swe. Mwen m panse non te frèt wi. Sabrina pa ranse w avè m tande, ou wè mwen menm, mwen gen sa k rele dilite lakay mwen mwen. M gen dilite depi m tou petit enfant. Lè sa mwen menm nan vant manman m mwen pa t ko sòti. Oh vwazin, ou gen dilite vre. Pase m wè ti figi w di, ti mouda w plat, epi men gwosè tete w. Sabrina, ou pa respekte m, ou panse jan m ye a pa konsa m te ye toujou ye non. Mwen te gen yon bèl ti vizaj otrefwa. M te gen bèl ti gwo bounda, epi ti tete m te byen anfòm. Se mal mizè wi, se mal mizè ki fè m konsa. Vwazin, tanpri silvouplè pa fè kont sou lamizè non. Valè moun ki nan lamizè epi yo byen gwo, yo byen anfòm. Fò pa di konsa e fredi k souse san w. Nan vole lougawou leswa, fredi souse san w. Fout tounen tifi lage m tounen al jwenn nèg a. Woy! Mezanmi, ok m ap rete pa ban m kou ankò. Wouyy! Asta, mwen, asta. Wè nou fè kadejak sou mwen, nou fè kadejak sou mwen, m di nou non epi nou kontinye. Oh, ki tenten ti manzè ap vin di m la menn? M pa di w depi w pa mennen Sabrina ban mwen, se sou w m ap fè kadejak menn. Kounya jwe epi w al lakay ou tifi. Kounya kisa m pral di lè m rive lakay mwen mwen menm? Kisa m pral di lè m rive lakay mwen? Kijan m pral gade moun lakay mwen nan je? Yo, Lady, jwe pye w tande avan m rache tout dan w avèk kalòt la menn. Epi wè m Sabrina m rete kounya menn. Ou menm jwe pye w, jwe pye w. Sabrina! Ou poko leve toujou tifi? Mache w vin benyen pou al lekòl. Son madanm sa anmède moun, son madanm sa anmède moun, granm maten an, madanm nan ap kaka epi l ap rele moun pou yo vin benyen, e sot kaka w la benyen vin pran nan douch lan mwen menm nan, ou ka tann aprè sa ma vin benyen. Sabrina! Kisa m tande w di la tifi? E kòmsi m tande w di w m santi kaka. Oh mwen manman, pa fè kont sou mwen manman, e pa sa m di non, oh. Mwen menm ki pou ta di sa, m di wa si m te jwe foutbòl m t ap rele kaka. Kounya w di konsa o m pa mwen m pa t ap janm di w bagay konsa non. Sabrina pa ranse avè m tande Sabrina. Ou vle m monte nan chanm nan vin dèyè w? Li gade lè l ye, li gentan 8 è prèske 9 è. E ou pral lekòl ou poko menm vin benyen pou al lekòl m di w vin benyen epi kounya w ap di konsa o m santi kaka. E bagay m ap chache la pou m vin benyen, m poko ka wè bwòs mwen an. Ta sanble Mimi an te pran bwòs mwen pou l al bwose. Tande Sabrina pou wè mesye. Sabrina pa betize w avè m tande. Kòman Mimi an pran bwòs ou a pou l al bwose a? Mimi an konn bwose? Sabrina, si e lekòl ou pa pral jodi a, di m sa pou m vin pran w nan zòrèy ou pou m trennen w. Bondye fè w konnen m pa konn nan rans avè w mwen menm. Ou son tifi ou vrèman derespektan wi. Ou menm sa madanm sa anmède m konsa granm maten sa ou pa al lekòl lekòl. M ap vini manman m ap vini. Oh oh. Nonm nan fout anmède moun, anmède moun, anmède moun. Yo Kirikou menn, jodi a m gon plan beton menn pou m fè kadejak sou Sabrina menn. Wè menm vokal m chanje bòdè, e kounya m santi m rasta wi menn. Sa w di m la ti rasta, ebyen byen bon monchè. Jan m bezwen pase men anwo Sabrina menn, pale m plan an non bòdè. Yo, pou kòmanse menn, plan an ap dewoule an 3 etap bòdè. Ou wè premye etap plan an, ou prale, ou pral tann Sabrina sou ti pon kote l konn pase pou l al lekòl la menn. W ap pakin machin nan, epi w ap just ba ti manzè wilib menn. Dezyèm etap plan an menn, w ap vin la ak ti manzè epi w ap pote l ban mwen nan chanm nan byen rapid brother man. Twazyèm etap plan an, li pa lòt menn m ap just pase stoud mwen menn, epi nou ap kraze ti manzè plat menn. Yo, ti rasta, plan w lan senp vre wi menn, men èske w si ke l ap mache? Si l ap mache mwen m avè w 100 pou 100 la se mwen m bezwen manyen ti manzè menn. Yo, jwè menn, ou bliye kiyès ki ti rasta a menn, m pa konn imajine w plan pou l pa mache non menn. E si w ta wè plan an pa mache, konnen ou k ap mal fè bagay yo, m ap plen tèt ou a sabò lè w vin la wi brother. Degaje w jere plan an tande frè m. Dlo a frèt, m pap mete l sou po m, dlo a frèt, frèt, frèt. Sabrina, M poko konprann kisa w ap fè la non. W ap retire rad sou w pou w benyen wi. Chak maten w benyen avèk rad ki sou ou a, apre sa pou w mete yon lòt rad ou lage l atè a. M pa nan bagay sa avè w non tifi. Men gad plezi manman m pou wè mesye. Ou gen vant pase manman. Depi m maten m tande w sou bouch twalèt sa w pa janm ka soti. Sa w te manje menm? Ah non Sabrina, ou kòmanse twòp pou mwen nan kay la. Kouman m gen vant pase a? M chita sou twalèt apèn m gen yon minit, kounya la w ap di konsa oh wi depi m maten. Ki depi maten sa. Wouch manman anndan w pa bon, anndan w pa bon. Ban m kouri byen rapid m retire kò m anndan douch lan, m kite douch lan ba ou papa. Oh mezanmi, mwen t lave anndan vant ou wi manman. Wa fè sa w vle ti manman penbèch. M konnen w wi. Ou pap fè bon timoun non ou menm. Ah men, m pa konn imajine w plan pou l pa mache non men. E si w ta wè plan an pa mache, konnen ou k ap mal fè bagay yo, m ap plen tèt ou a sabò lè w vin la wi bòdè. Shit man, ban m fè rapid pou m ka gentan jwenn Sabrina tande man pou m pa rate kou sa. Si m rate kou sa la, ti rasta ap plen tèt mwen a zoklo wi. Dja m konn li se yon nèg ki frajil li ye man yo. Ban m fè rapid tande papa. Nanana nanana mete pye m sou kou ou bebe 911 lapolis pral chanje kounya n ap fè ti kabann wey apre sa n ap fè tout bagay wey terere terere terere. Mezanmi, ki tout bri sa m tande nan katye a ban m avanse pou m wè. Genlè e kay vwazin nan wi ban m al gade m wè. Kèt, èske Sabrina gentan pase deja oubyen anreta l anreta? Depi tan m kanpe la m poko ka wè Sabrina toujou. Shit, si m pa jwenn Sabrina pou m mennen l lòt bò a la menn ti rasta ap fache avè m wi kèt, damn man! Konbyen fwa m pale w pou bagay sa, jodi a m ap fè w kite. Vwazen poukisa w ap bat madanm ou an la? Ou kenbe l nan pye lejè? Humm ou resi kenbe l atò, depi tan m wè fi sa ap fè bagay sou w la e jodi a ou resi kenbe l, antouka pa touye l nèt non. Sabrina kòman w fè soumoun konsa nan katye a? Pa vin di oh mari m ap bat mwen pou pye lejè, s on manje wi m fè k pa gou k fè mari m ap kale m nan, manje a manke w sèl. Woy mezanmi koute koze pou wè, fi a pa wont non pou l ap di konsa mari l ap kale l pou manje k pa gou. Sa vle di pou eta m wè w ye la epi w pa konn kwit manje toujou? M pral fè moun pou ou nan katye a. Chéri, sa w gen w te kouri al rakonte Sabrina poukisa m ap kale w la hein? Ou pa t ka kenbe bagay la antre nou, bagay ki pase anndan kay rete anndan kay, men tifi sa jan m konnen l soumoun, kounya pou l pral mache di nan zòn nan, oh madan Baltaza pa konn kwit manje, mari l bat li pou bagay sa. Oh sa m te fè pou sa baby ou pa t dwe kale m. Gad fèmen dan w. Ay fout, m rezi kò m nan pawòl sa papa. Bonjou Sabrina. Apa se a pye w pral lekòl, monte non m ap ba w woulib wi bèl bebe. Oh oh, men ou menm ti nèg sa w fou, tèt ou genlè cho, m te mande w woulib, menm Sunday a pa ale avè nou deja mwen menm nan katye a, kounya la vin di la vin ban m woulib, m pa bezwen woulib nan men w ti nèg. Sabrina sa w ap fè konsa? M di w m ap ba w woulib, bon ou deja anreta deja, pa byen pou ta byen kontan m pa mennen w lekòl ou a, kounye a w ap di yon bann bagay. Monte machin nan pou m ba w woulib la tande pou w rive lekòl ou a rapid. Oh oh, men kounya moun ap bay moun woulib e fòse l ap fòse l. Kounya la depi wè sa ou bezwen ban m woulib, apre sa pou w ka di m ou pa pou m peye w, ou bezwen mande m yon ti bagay. Enhen, m konnen nou wi bann mafya. Ou mèt ala machin ou an, ala machin ou an. M deja pa renmen fòm tèt nou deja, san m pa ale avè nou. M p ap monte machin. Oh, ti rasta, plan w lan senp vre wi menn. Men èske w si ke l ap mache? M pa konn imajine w plan pou l pa mache non menn. E si w ta wè plan an pa mache, konnen ou k ap mal fè bagay yo. M ap plen tèt ou a sabò lè w vin la wi bòdè. Kèt, kaka voye nan men m fò m fè yon lòt plan wi. Ok, Sabrina ban m esplike w. Tankou w wè se pa vrèman woulib m te pral ba ou vre. Se yon sipriz m te bezwen fè w. Koz e Love, m konnen w renmen avèk Love. Epi jodi a Love gen randevou ak yon fanm lakay la. Kisa w ap di la? Manti! Love cheri m nan k pou vin avèk fanm lakay ou a? Depi kilè Love te konn alèz avè nou konsa? Manti wi l ap bay wi depi wè sa, ban m al gade m wè. M pral verifye, ban m ap monte. Kèt mo sou ti manzè. Chet mo sou li. Nadia, maten an m tande Sabrina ap derespekte w. M tande Sabrina ap derespekte w nan douch la, ou pa rache yon grenn dan nan bouch li, Nadia. M di w kite sitirèz Nadia, Sabrina ap fè w wont. Fò w pa twò sevè ak timoun yo tou wi dèfwa. Ou oblije ba timoun yo yon ti libète pou kapab grandi. E sa k fè mwen pa kale l maten an? M konnen m konn kale Sabrina. Nadia, pa fè m sa non, mwen m pa t leve w konsa. Lè m te leve w, m te leve w trè sevèman e ou te grandi nòmalman. Ou pa ka di m konsa yon timoun w ap kite l fè sa l vle pou l grandi, Nadia. Nadia, w ap fè m wont, Nadia. A manman trankil o manman trankil. Paul tout vire yon Sabrina nan tèt mwen, tout vire yon sèl bagay Sabrina. Kouman w fè pa vle wè Sabrina konsa? M ap voye Sabrina andeyò wi nan vakans lan. Paske m wè w pa vle wè Sabrina. Men ou menm, kote w abite a lwen tou. Depi tan sa n poko ka rive, mwen m bezwen al kenbe love nan men nan lesak ou menm. Ti baby m nan ap twonpe m, epi kounya ou menm w ap kondwi machin nan lan konsa e pa gason w ye. Mete vitès nan mouda machin nan tande, mete vitès. Lover kòman w ye? Chacha, ou gen yon pwoblèm? Kòman w ye konsa m pa konprann ou. Non lover m pa gen anyen non. Ou wè m sanble yon moun ki gen yon bagay baby? Wi, ou gen yon bagay wi. Sa se wè w pa nan eta nòmal. Ou mèt pale avè m baby. Ou konnen tout sa w vle, tout sa w di m m ap dakò avè w, ou mèt pale avè m. Non m pa vle anyen non lover. E ti mesye rasta yo ki fè kadejak sou mwen. Yo fè kadejak sou mwen, yo vyole m. Oh! Chacha, kisa w di m la menn? E kisa w fè ou pa rele polis? Ou pa pote plent pou yo? Oh, kòman nèg yo fè fè bagay sa menn? Non m pa rele polis non. M pa rele polis. Yo di m si m rele polis y ap tiye m. Wouyy, wouyy mezanmi, se rasta lage m. Woy, se rasta lage m mezanmi, m pa prèt ankò, pa fè sa ti mesye. Wè sa m fin fè w la, si w ta gen malè w al di lapolis sa, m ap fizye w tande, m ap tire w, m ap fout w 3 plon nan tèt ou. Nèg sa yo mechan, yo gen zam, mwen m pa gen anyen m ka fè ankò. E sa fè kote m vini an, m pa ka di moun lakay mwen sa. Bravo Kirikou menn, e kounya m wè w rasta tou wi bòdè, ou mennen Sabrina ban mwen menn, aswè a la m pral byen pase menn. M pa konprann, talè, kòman w pral byen pase a, ki tenten teyat nan vin fè ban mwen la? Kirikou, kote love te di k la a? Yo, Kirikou, ki tenten manzè a vin di m la menn, oh kote love, ki bagay love sa manzè a vin di la? Manzè pa konn e kraze l vin kraze menn. An, ti rasta ban m di w menn. Kounya la, ti manzè pa t vle monte machin nan, tout may m mete l pa vle monte. Kounya m oblije m di l e love ki avèk on fanm la. Di love a ti mennaj li a. Se sa fè l vini. Yo, ti manzè, w ap fè teyat menn. Rasta bon sou ou epi w ap fè shit. Ki bagay love sa? Ou konnen love konn vin la? Moun sa rele love a nou pa konnen l non. Ya, sa kadejak nou pral fè sou ou jodi a la? Jan m t anvi w depi lontan menn. Yo avanse, ann al nan chanm nan papa. Nan ki chanm m pral avè w la Bastrak, moun sal. Ou wè moun tankou m ap janm ka fè anyen avè w? Vye moun kote w te ye? Vire m pral vire mouda m al lakay mwen la m tande n ap vin ranse ban mwen. Pa men polisye l ye wi. Bann madigra, moun sal kote w te ye? Oh, ti manzè ou frekan menn. Ti rasta, e tann mwen la menn, m pral nan chanm nan a ti manzè avan menn. Yo e mwen k ap pase avan tande bòdè, m pral demontre manzè, l ap di m moun sal menn, m pral fè w peye bouch ou. Tonnè boule m la mwen m pa gen moun ki ka manyen m. Nou genlè panse m pa mechan. Ki bagay? Woy! Oh! Woy! Lage m ti nèg! Anmwe! Men kadejak! Anmwe! Anmwe kadejak anmwe! Woy! Pa ban m! Gyèt marenn ou. Chen sal pa leve zago anwo m. Sa manzè gen l pa vle rete a? Ti rasta, e pa m tande yon pil bri anndan an menn, ti manzè genlè ap batay avè w. Non monchè, ti manzè obeyi wi menn, ou mèt tann kou pa w wi menn, talè m ap fini bòdè. Tann kou pa l, a kiyès ou di w ap byen pase a? Mwen m ap kite w manyen m la? Ou ka panse m ap kite w manyen m? Anmwe! Pa manyen m ti nèg! Kyèt! Sabrina genlè nan goumen li avèk ti rasta anndan an. Ti rasta poko fè anyen non. Depi tan sa yo anndan mwen m pap pase mwen, m pap pran kou pa m nan mwen. Yo yo, ti rasta, men lapolis men, m tande lapolis ann lage pye n. Yo, Kirikou, lapolis ou di wi menn. Kouman lapolis fè konnen nou la menn? Kyèt, ban m lage pye m tande papa. Woy, kibò w prale a? E pa kadejak ou te byen fè sou mwen? M pap kite w fè yon pa la. W ap wè si m pap batay avè w la mwenm. E pou lapolis arete w. Shit! Yo, Sabrina lage m menn. Lage m Sabrina! Daprè nouvèl nou gen pou nou maten an, ta sanble gen 2 endividi ki te kidnape yon demwazèl nan katye bò lakay li, men malerezman pou yo lapolis gentan arete yo e yo mete yo nan prizon. Aktyèlman la gen youn ki lopital, tèlman demwazèl la bat li. Nou pa konn kisa yo gentan fè demwazèl la, men lapolis arete yo kanmenm. Nou pral tande enspektè a ki pral pale avèk nou. 2 endividi sa yo lapolis arete maten an, se 2 bandi ke nou ap chèche trè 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 lontan. Yo fè trafik kokayin e yo fè tou kidnaping. Maten an yo te eseye kidnape yon jèn demwazèl ki rele Sabrina pandan li pral lekòl. Malerezman, yo pa gentan fè l anyen, lapolis gentan rive a tan. Se yon gras pou popilasyon an koz nou arete 2 bandi sa yo ki nome Ti Rasta avèk Kirikou. Kounya la Sabrina pitit fi m pale avè m non, kòman w santi w? Nèg yo pat gentan fè w malveyan pitit fi m, pale avè m non cheri. Oh manman, oh manman, ki jan de kesyon sa w ap vin poze m nan la? Ou wè egare sa yo te ka fè m anyen? Nou pa tande yo di konsa gen youn ladan yo m voye l lopital? M tèlman goumen avè yo manman. M batay, m taekwondo, m jidoka manman. M bat yo manman, m bat yo. Bravo pitit fi m. E pitit fi m ou ye vre, tout sa m ta fè tou wi mwen. Lè m te jèn fi m te gen kouray, okenn gason pa t ka goumen avè m non. E menm si m konnen w on ti jan bagay men e kilè kilè w panse w ka al lekòl la kounya kòm ou gendwa on ti jan gen strès? Kouman kilè Sabrina pral lekòl la? Demen maten o pti jou mwen m pral mennen Sabrina lekòl. Demen maten o pti jou m met Sabrina nan machin mennen lekòl. Sabrina pa pral lekòl pou kont li ankò. O! Men nan ki pawòl mesye sa vin antre la? Te kwè w te kite nou nan kay la pou kont nou, ou vire mouda w ale w kite nou nan kay la, kounye a w ap vin di konsa o wi Sabrina pral lekòl demen, tifi a yo fèk sot kidnape l, lè konsa tifi a gendwa gen sikatris li gendwa gen estrès, epi kounye a w ap di o fò l al lekòl. Manman ou pa bezwen, ou pa bezwen enkyete w pou mwen non manman, m ka al lekòl wi, m pa gen anyen non mwen, m djanm la. Bon yo pa t gentan fè m anyen, yo pa t gentan fè kadejak sou mwen non. Bon m di w m goumen avè w, m ka al lekòl wi manman. Epi tou, il n'est pas question de ça tou. Mwen men pitit fi m ou ye, m di w pral lekòl, fò w al lekòl. Epi manman w pa gen anyen l te ka di. Dayè tou si m te kite kay la, e manman w ki te fè m kite kay la. Bon kounya m tounen nan kay la. Sa m di e li k pou fèt. Papa pouki oblije ou k ap mennen m lekòl la mwen? Tankou m ta di yon timoun frajil m ye mwen, m ka al lekòl pou kont mwen menm. Sabrina, non. Yo manke fè kadejak sou w nan al lekòl pou kont ou, apati de jodi a se mwen menm ki ap mennen w lekòl chak jou, epi pwen final. Bonjou komè, vann mwen yon ti pèsi a ten lay. Oh ma komè, ou vin la byen rapid ou gen te bezwen mande achte, ou pa menm mande m kòman m ye menm. Epi tou, te kòm tande yo di m yo manke fè kadejak sou Sabrina, ou pap esplike m istwa a kòman l te ye? Komè, bagay yo konplike, komè, bagay yo konplike. Manke pèdi Sabrina. 2 malfra pran Sabrina yo, yo kidnape l pou yo al fè kadejak sou li. Komè m gen tout tan m la komè esplike m. Ala ti pitit pa gen chans sa tou mesye komè oh humm papa Bondye. Komè kite m di w. E Sabrina ki pral lekòl pou kont li yè. Kounya pandan li nan wout lan, epi men l te anreta. Kounya li di m konsa, li jwenn avèk 2 jenòm. Kounya jenòm yo di y ap ba l woulib, li pa dakò. Epi kounya, lè l rive pi devan, gon gwo kamyon ki vini, yo pakin devan l lan, frrrp! Epi yo foure yon sachè nwa nan tèt li, yo voye l anndan kamyon an, y ale avè l. An an, an an, an an, an an, an di m la komè, piga, piga yo gentan fè tifi a malveyan non komè. Li pa ba w tout detay yo, li pa di w èske yo te fè malveyan. Antouka, daprè sa Sabrina di m, m pa kwè, yo pa fè, yo pa fè l anyen. M tèlman goumen avè yo manman. M batay, m taekwondo, m jidoka manman. M bat yo manman, m bat yo. Demen maten o pti jou mwen m pral mennen Sabrina lekòl. Demen maten o pti jou m met Sabrina nan machin mennen lekòl. Sabrina pa pral lekòl pou kont li ankò. Humm, tèt chaje komè, tèt chaje. Se pou jan w di m nan, bagay yo, bagay yo konplike. Sabrina pa gen chans. Ebyen sa n fè a bon wi. Lè konsa e nou k pou mennen l lekòl, pa kite l al lekòl pou kont li. Gen move je nan lari a kòmè, gen move je. Prizonye, kòman w santi w anndan prizon? Èske w santi w alèz, menn? Kòmandan, kisa w ap fè m la, kòmandan? Kounye a w fin mete m nan prizon, epi w ap vin pase m nan tenten. Mwen m pa t fè Sabrina anyen non, mwen, mwen inosan. Ou inosan? Ou menm avèk tout zanmi w lan nou met ansanm pou nou fè kadejak sou pitit fi m nan. Kounye a m fèmen w nan prizon epi w ap di m konsa w inosan. Kòmandan, tonnè kraze m kòmandan m inosan. Mwen m pa fè anyen non. M chita nan salon an e ti rasta, ti rasta ki te antre nan chanm nan avèk Sabrina, li te pral met men sou Sabrina. Mwen m pa t gentan fè anyen non mwen. Sa e tenten w ap pale ban mwen la, bagay sa yo m pa bezwen konnen yo. W ap fè 25 an prizon. Ni ou menm ni zanmi w lan nou la pou 25 an prizon. Kounya n ap aprann respekte pitit fi moun. Oh mezanmi kòmandan 25 an m ap gentan granmoun kòmandan. Bon m di w m pa fè anyen. E chita m chita deyò a m ap tann kou pa m pou m pase. Epi wè lapolis gentan rive mwen menm menm ti bo non m pa gentan fè kòmandan. E si gon moun ki fè yon bagay konnen e ti rasta mwen m pa fè anyen non kòmandan. Bagay sa yo pa konsène m mwen, bagay sa yo pa konsène m. Wè la, se lopital la m prale, m pral chèche lòt zanmi w lan nan lopital la pou m vin fèmen l nan menm selil ansanm avè w. M ap ban nou manje chak 3 jou. Ban m, pete m al pran machin mwen m al nan lopital lan pito, m al dèyè misye. Hello, bonjou klas. Jodi a nou pral fè prezantasyon. Bonjou bèl ti madam. Ou menm jenòm. Mwen madam. Wi ou menm menm, kijan ou rele? An, mwen rele Savon. Jenòm, pa betize avè m non. Kijan ou rele mwen di w wi ki non paran w ba ou? Ebyen m reponn ou deja wi madam. Mwen di w konsa, mwen rele Savon e non sa wi moun lakay mwen ban mwen. Enpètinan! E ou menm jenòm, jenòm ki chita bò kote l la, kijan ou rele? O yè ti madam, depi w wè nou chita menm kote a, ou deja wè ti non nou genyen an sinonim oubyen yo antonim m pa bezwen konnen. Non pa misye se Savon, mwen non pa m se Lave. Gade yon tenten mesye! Lekòl nou vini bann ti bèt lage. Ou gen pou wè paran nou panse lekòl nou vini wi. Ah ou pa bezwen fache pou sa madam, sa ka rive youn rele savon epi lòt la rele lave tout bon vre, m pa wè pou ki rezon w bezwen fache a. Bann ti delekan, ma wè pou nou pase ane a. E jan de nou menm sa yo wi lè egzamen kap pede mande poul, apre sa nou pa an dwa pase, bann papa klas. An poursuivons, E ti mesye ki dèyè yo, kijan nou rele? Nou menm madam, mwen, mwen m rele e Max, epi li menm li rele André. Vwala! Au moins il y a des enfants bien éduqués ici. Sa se timoun sa yo paran yo voye yo lekòl, paran yo envesti nan yo menm. Men nou menm bann ti bèt lage sa yo mande nou non nou, oh wi, e savon, mwen rele savon, mwen rele lave. Bann ti bèt large, nou pa dwa pase ane a. Bon m wè pou nou pase mwen menm. Nan non Jezi nap pase ti madam lougawou. Yo menn, m te fout di w pou pale madanm nan kijan m rele, gad kijan misye soumoun menn, m ta fou on slap la wi. Yo gade kaka misye menn. Batay, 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 ba. Timoun, silans! Yo menn, m tou anvi fout ou on zoklo la tou wi bòdè. Sa w panse si m ta fè on ti batay la menn? Wee! Batay! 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 Silans wi mwen di! Direktè! Men m wè Max ak Andre nan gè la wi. Men savon ap lave nan gè tou wi. Wi! Savon ap lave nan gè tou wi madam. Sabrina, Kisa m tande w di la tifi? Mete w deyò nan klas mwen an, fè rapid! O madam, ou egzajere. Bon sa m di a e vre, epi w di m deyò? Kòman sa? O non, ou pa gen rezon. Ou pa gen rezon ditou ditou pou di bagay sa, Sabrina. O o madam, ou di konsa, e Max avèk Andre nan gè. E ebyen, ou pa wè savon ak lave nan gè tou? Wee! Max ak Andre nan gè, savon ak lave nan gè tou madam. Tout timoun silans! Silans wi mwen di! O o! E pa silans m di nou? Tonnè boule m! Wè si yon moun fè kwik nan klas lan ankò, m ap fout li deyò. Kwik! Kwik kwik kwik! Kwik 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 kwik! Mwen menm di. Wouyy vwazin kòman w ye la vwazin kòman w ye ou pa tande yo fè kadejak sou Sabrina yè pitit. Hein e bon pou li, e pa mwen lè konsa lap pede anmède, e pa sa ase k pou te rive l. Epi tou, te kwè m tande yo di konsa Sabrina di nèg yo pat gentan fè l anyen. Ti vwazin ban m tèt mwen tande ak jan w lan, ak nèg yo pa t gentan fè lanyon lan. Ou pa gentan wè Sabrina yon manti l ap bay? Sabrina t ap janm bay tout verite a jan l ye a? Monchè nèg yo gentan fè Sabrina malfezan tande ti vwazin, ou mèt kwè m. Sabrina e koken k nan kò l. Antouka mwen m pa konnen non e sa m tande. M tande yo di m se yon kamyon ki vini, kounya yo kwaze devan Sabrina, yo met sachè nan tèt li, epi yo ale avè l. E konsa m tande pawòl la mwen menm. Machè ti vwazin, kòm mwen m ban m ba w zen an jan l ye a mwen menm. Pa di m tripotay non, m pa tripotay. E Sabrina ki pral lekòl an reta. Kounya lè l rive sou pon an l kwaze avèk nèg yo. Youn nan nèg yo, kounya la yo ba Sabrina wilib. Lè yo ba Sabrina wilib, apre sa yo al lakay yo ak Sabrina. Sabrina te byen dakò. Se lè l rive, li wè se de nèg, lè l ale pou l al pete koken, nèg yo gentan met men anwo Sabrina. Monchè, Sabrina bon koken an, Sabrina ap di w e kamyon, pa pèt kamyon ki te vin kidnape Sabrina, tande frè m. Oh oh! Enben ki sa w di m la grann? Anh tout bagay sa ki te gentan gen la? Epi jodi a Sabrina al lekòl? Jodi a m wè Sabrina pral lekòl byen djanm wi avèk papa l nan machin. Sabrina pa t gen anyen ki te rive l vre, gad yon tifi gen fyèl mesye. Tifi sa pa an dwa fè bon moun non. Ti rasta, ou prè? Ti rasta, se yon vye gang ou ye wi, ou dwe patwon m nan yon pakèt lajan epi w ap bat pou lapolis arete w? Men sa m ap fè, m ap mennen w lopital, m ap di se tèlman Sabrina bat ou, ou pa ka mache. Apre sa, lè w rive lopital la, m ap fè yon plan pou m fè w sove. Byen ranje kò w sèlman. Kòmandan, men, ou di w ap fè m sove poutèt pou m te ka peye patwon lan kòb mwen dwe l la, men. Men m poko gen kòb la non, misye ap ban m 2 mwa pou m rasanble kòb la, wi. Bagay sa yo m pa bezwen konnen yo, oke? M ap fè w soti nan lopital la epi ou menm w ap soti, w ap degaje w pou w peye patwon m nan kòb la. Sinon, e pa nan prizon y ap mete w non, ou konn sa patwon m nan ka fè w deja. Epi tou, bat pou yo pa sispèk si se mwen k fè w sove. Sove, pa kite yo jwenn ou ankò. Ofisye Mari, kote prizonye a ki te la a? Se li menm mwen vin chèche pou m al fèmen l nan selil li. Dezole kòmandan, prizonye a echape wi, li sove. Pandan mwen kite l la, mwen kite l minote nan kabann nan, epi mwen soti mwen al pipi deyò a, lè mwen tounen mwen pa jwenn li. Li touye 5, li tiye 5 doktè, li tiye 5 doktè lopital la epi li sove. Ki bagay! An, m kite w la pou siveye yon prizonye, yon nèg ki manke fè kadejak sou pitit fi m, ou bat ou kite l sove, w al pipi. Ou pa t ka pipi, ou pa t ka kenbe l, ou pa t ka kenbe l nan men w lè w al pipi a. Bon tonnè kraze m depi w pa ban m prizonye a la m ap fizye w isi a mwen menm.